Bonswa fanatik mwen yo, fanatik Zoom Tropical, m ap di nou bonswa yon lòt fwa, kijan n ye, èske nou tout anfòm? Bon, sa k fè m vin pale ansanm avèk nou jodi a, koz de yon sitiyasyon m kapab di w ki efikas, men m ap poze tèt mwen, èske se reyalite? Prezidan Kore di Nò a, Prezidan Kim, èske li mouri vre? Osinon, èske li pa mouri? Ou konprann? Malgre li konn fè sa plizyè fwa, moun konn pa tande l, jis li pran refij pou kèlke jou, men li toujou disponib. Men, pou le moman koulye a, m kapab di w, lemond antye boulvèse koz de Kim, ou konprann? Tout moun ap poze tèt yo kesyon, èske Kim ta va fè operasyon vre? Oubyen èske l mouri? Bon, okenn moun pa ka konfime èske l mouri vre, koz Kore di Nò se yon peyi vrèman fème, okenn moun pa ka rantre nan peyi an pou al verifye si se reyalite, èske se yon fè ki reyèl. Bon, okenn moun pa konnen, men èske l pa gen yon men kache dèyè l si l ta va mouri vre? Brèf, pawòl ki konsène m de Ayiti lakay mwen, de Lucmane Delille. Lucmane Delille pran yon mezi, èske y ap kapab kenbe pawòl li? Li te ba pèp ayisyen an 3 jou pou Vilaj de Dye. Èske pawòl minis jistis la ap fezab? Pou mwen menm, li p ap fezabilite koz mwen panse ke Lucmane vole wo. Li konnen byen mezi l pran, li p ap kapab reyalize jamè dan lavi. Ou konprann? M p ap di li p ap reyalize non, men fòk nou ta gen yon lòt peyi, lè m pale de yon lòt peyi a, fòk ta gen yon leta ki respekte, ou konprann, pèp respekte, jis gon kate mezi yo respekte. Imajine w, Lucmane Delille ba moun yo 3 jou pou yo te soti Vilaj, m kwè ke moun yo toujou rete. Ou konprann? Bon, imajine w, èske lapolis ap ka fè fas kare ansanm avèk baz gang Vilaj yo? Non! Non! Jamè! Jamè, jamè dan ma vi. Mwen di aske Lucmane ap fè dezòd. M panse ke li ta dwe mande eskiz. Ou konprann? Li ta dwe mande eskiz a pèp ayisyen an pou mezi l te pran, li konnen li p ap kapab reyalize l vre, koz Lucmane ap bay manti. Ou konprann? Pèp ayisyen an jis m ap di nou, mwen fyè de nou anpil, mwen fyè de nou anpil, men m ap swete nou pran kouraj epi respekte lòd leta ban nou an, paske kowona move anpil, li pa nan jwe ansanm avèk moun. Mwen menm, m ap viv aleksteryè, anpil moun ap tonbe la, ou konprann? Anpil moun ap tonbe, mouri, ou konprann? E prè gen 45 mil moun ki enfekte, li pa yon jwèt, ou konprann? Jis nou respekte mezi yo leta ban nou an, ou konprann? L ap bon pou nou, l ap ede nou. Mwen menm m bezwen nou, ou konprann? Kenbe òd yo. Epi malgre m konnen nou pa gen manje isi a, moun yo itilize kach nen. ansanm avèk alkòl oubyen jèl. Lè ou pral nan mache oubyen nan isi a se sipèmache ki devni mache a epi moun nan rantre, li pran ti jèl epi kach nen an respekte. Mezanmi, li respekte. Si w pa mete kach nen an, ou p ap kapab rantre. Efektivman, ou p ap kapab rantre. Moun nan itilize kach nen an. Epi, jèl la, fòk ou itilize l pou pa manyen bay moun pral manje. Ou konprann? Yo pa konnen si w pa gen kowona nan men w oubyen nan kò w, jis fòk ou pase l, fòk ou respekte l. Ou konprann? Se peyi ki gen lòd, men m ap swete nou yon lòt fwa ankò, silvouplè, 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 bon samariten yo, bon samaritèn yo, kenbe prensip yo Leta ban nou yo. Silvouplè. Epi m ap di nou abòne ansanm avèk chanèl la Zoom Tropical. Like, kite yon kòmantè silvouplè pou m kapab grandi. Epi pataje l pou mwen. Chak moun ki abòne m ap voye minit pou ou. Epi voye nimewo telefòn nou, m ap voye minit pou ou. Men moun k ap viv Ayiti. Moun k ap viv Ayiti. M ap voye l minit pou ou. Dèske w abòne, ou like e pataje, m ap voye minit pou ou. Kite nimewo telefòn nou. Epi mwen menm pou m kapab voye minit lan pou ou. Mèsi bokou, fan mwen yo.